kote ke se peyizan k ap rebay yon peyi fyète l, swadizan gen entèlektyèl, gen malpwòpte. Donk mwen menm mwen kontan travay k ap fèt la. Mwen vin kanalize èd yo bay moun ki responsab agrikilti, moun ki ka responsab plantil. E fò n gen 10 lòt kanal ki pou fouye. Se sa m bezwen, yon grenn kanal pa sifi. Paske plèn Maribawo, se pi grann plèn nan Nòdès. Ou gen ki bò ankò, ou gen Savann Kare. Tout bezwen awoze. Donk grenn sa a pa sifi. Donk fò n chache kòb nan tout peyi a. Paske se yon pwojè nasyonal li ye, se pa pwojè moun Wanament. Donk Wanament kòmanse, fò tout peyi a pran, tout peyi ki gen dlo pou n fè manje, pou n sispann rete avèk Dominiken. Kijan ou wè atitid prezidan Abinader ki kont sa? Bon, mwen menm m pa rele l Abinader, mwen rele l Nazi Nader. Paske se yon atitid rasis de yon peyi ki panse ke li lantyè pou yo. Donk, se pa Abinader ki pwoblèm nan, se dirijan nou ki pa gen vizyon ki pwoblèm nan. Paske si nou te konnen ke n ap etidye depi n timoun, la terre et tout ce qu'elle, n ap di kòman? Haïti est un pays essentiellement agricole, epi kounye a vant nou depann de yon peyi ki fè masak sou nou deja. Si nou te fè timoun nou etidye masak Repiblik Dominikèn, se yon kesyon de mo Perejil ke n pa t ka pwononse, yo tiye 120 mil moun, m pa kwè Ayisyen ta pral vann nanm yo bay Dominiken konsa. Ou vle di nou pou absans aksyon sivik e devwa sivik? Y a pa, pa gon musée de la mémoire. Konbyen moun ki konnen ke yo te asasine 120 mil moun? Konbyen moun ki konnen ke yo te peye 5 grenn dola pou chak moun ke yo te asasine? Konbyen moun ki te konnen ke Trujillo se yon Ayisyen dorijin, ke Trujillo t ale an Espay pou te fè bouzen, masisi, vòlè antre pou te ka blanchi la ras? Konbyen moun ki konnen ke la Sendo Dominiken se rejè de tout vòlè an Espay? Alòske nou se yon pèp ki fyè, ki fè sa pèsonn nan mond lan pa janm fè, nou wonfle 3 grann pwisans, epi jounen jodi a, pa gon prezidan ki pase ki janm fè inivèsite, nou fè yon pakèt timoun ap etidye de douzyèm a la filo an fransè, epi apre sa pou l al etidye an Repiblik Dominikèn. Ki peyi n fè? Kòmsi gon pakèt moun ki pa gen vizyon nan peyi, epi jounen jodi a la, nou gon pèp osi fyè, epi nou pa menm ka kanalize pèp la. Il a suffi ke se jodi a se moun Wanament ki kanpe, epi kounye a la gon fyète nasyonal. Non! Donk sa k ap fèt la, se pa bagay moun Wanament, li tounen yon bagay nasyonal. E sa fè mwen m te tyen aske m te vin la pou mwen konnen ki sa k manke, ki sa k bezwen pou pil moun k ap swiv mwen yo, pou m pral chita kounye a la avèk moun ki se k ap fè konstriksyon kanal, m ap chita avèk moun ki se plantè, paske fò nou gen plantil, fò n gen mapou, fò n gen tout kalite pyebwa, fò n gen ab fwitye. Donk se pa sèlman kanal la. Epi fò nou fè yon retansyon dlo tou. Lè dlo a vini, lè gen sechrès, ki bò pil dlo sa n pral kenbe, nou pral mete l? Fò n fè nap, fò n fè yon pakèt bagay. Donk jounen jodi a fò gon jesyon rasyonèl de dlo a pou n konnen kilè pou n lage l, tèl kote pou l ale. Gon pakèt bagay ki pou fèt. Donk swadizan moun ki di yo se agwonòm, enjenyè, sesi sela, pwenti dèyè yo la, vin bay pèp la kout men. Ou pa panse pou baraj Gabion kanpe atè? Baraj. Non, m tande ke gon lòt baraj tou ke yo pran, yo gen dlo yo pran sou nou, sou zòn Plato Santral. Alòske nou menm, nou son pèp ki manyanim, malgre yo pran dlo sou nou, nou pa al fè, nou pa al fè radòt, nou pa al fè rara. Nou pa fè agresyon sou yo. Paske son rivyè transfwontalyè, sa vle di ke yo gen dwa, nou gen dwa. Kòm se on priz n ap pran, yo menm yo gen 12, donk nou menm nou toujou bat lè n deside, yo gen 11, kounye a la fò n ka fè 12. Pou l 12 a 11. Jiska prezan, kijan w jije konpòteman otorite yo, espesyalman premye minis lan? E kiyès ki otorite a? Ou gen premye minis? Jiska prezan, ki poko vini la? Ou pa gen premye minis. Kòman w jije konpòteman swadizan? Nou sòm dè engouvène, pa gen moun k ap dirije nou la jounen jodi. Frape, frape! Ayibobo, ayibobo, biye! Ayibobo! Nou pa gen moun k ap dirije nou la. Ou dakò n ap peye yo? Non, nou pa peye yo, y ap piye nou, gen nyans ant yon seri de dirijan ke n ap peye e de dirijan k ap piye. Ki aksyon ki fèt la depi 2 zan moun sa yo la? Ban m sa ki fèt. Vwala, jounen jodi a la, mwen menm mwen te desann Fòlibète, mwen te anfas travo piblik. Èske gen anjen travo piblik ki la? Jamè. Èske moun k ap dirije yo di ke tout materyèl CNE, tout materyèl travo piblik pou vin la, pou vin ede peyizan? Zewo. Bon, mwen menm jwenn lapolis la. Refòmate kesyon an. On n'a pas de dirigeant. Ou wè polis nasyonal la la? Nou pa gen dirijan. Polis nasyonal la la, polis nasyonal, menm polis nasyonal la pa la. Se BSAP wi, se BSAP wi, se BSAP wi k ap ede nou. Bon, antouka, mwen menm, mwen vin gade, e, bon, fò gon gad nan fwontyè a tou, mwen te gen maji m t ap fè, aswè a m pral fè maji pa m tou. Ah, se maji. Maji pa janm. Ago, Bilolo, Bilolo, nou wè ou gen yon materyèl nan men w, kisa sa senbolize? Menm jan w gen materyèl, ou gen materyèl ki pou fè w pale, mwen m gen materyèl pa m. Materyèl sa se pou, materyèl nou gen nan men nou an se pou filme, se pou filme w. Donk materyèl sa nou t ap renmen konnen.